t ap kriye. An pasan, m byen je chèch vre wi. Men m pèdi tèt zanmi m nan wi. Sa t fè sa? Ou ba li l. M ba li l, m wè l ap kriye, sesi sela. Pitit, ou genlè nan syèl, met pye sou tèt tande. Oh! E pa sa m rayi ansanm avè w la ou menm. Non, men yon di m pou m kraze fwaye a la. Sa vle di la, bagay sa yo gen lanmò ladan yo? Kote w pral la? Ou ta mande kijan m ye avan, men kijan m pral la? Non, ou abiye. Apre sa ankò? Kiyès ou te bay nimewo telefòn ou? Style. Ou konnen pa t kote Suzanne te pase? Poukisa? Paske m pa di w bay moun nimewo telefòn mwen epi w jis bay yon moun nimewo telefòn mwen. Men lè m te mande l eskiz lan, li te di m pou m voye nimewo ba l. Li ban m randevou pou m al pou m vin kote l. Vrèman? Poukisa w pa t gentan di m sa anvan? Non men lè w vini ou te jwenn m ap dòmi, pa vre? Kidonk m leve epi m tou met rad sou mwen pou m al kote l. M pa swete w fè sa ankò, donk depi w ap bay yon moun nimewo telefòn mwen, ou konnen byen fòk ou mande m anvan. M te gentan di l sa wi. Ebyen li lè fini tou li rele m epi l ban m randevou pou m vin kote l. E ou konn nan kisa w ye avè l? Oh! Oh! M pa t konn sa ye non. E ou, e zanmi w li ye wi. Wi! Li rele m li ban m randevou m al kote l. Kote l ban m randevou a mwen retounen lakay la. Paske ou te ba l nimewo a san ke m pa konnen. E ou wè m pap pran machin nan, paske li pa lwen pou m ka pa rete. Epi ale non. E? Kisa? Ale konsa? Wi. Ebyen ok. E m ap vini tande cheri. Ou te manje a? Lè m vini m a manje. Ok. Kèt, gen bagay k ap antre semèn sa la, m ap bezwen de sekirite la. E kiyès m ta rele la? Etan done ke m gen yon patnè m ki nan domèn sa, m ap rele misye, si misye ka refere m de ajan sekirite. Yeah, alo, patnè pa m, sa k ap fèt la? Ou konnen nèg poze, kòman sa ye? Monchè, m ap bezwen yon sèvis nan men w la pou semèn k ap vini an la menn. E m ap bezwen 2 ajan sekirite nan men w, etan done ke m konnen domèn sekirite a se domèn ou menn. Monchè, nan semèn k ap vini an, m ap bezwen 2 nèg la menn. Enben ok patnè pa m, respè. Anfòm, anfòm. Kòm m al kote Style, m pa kwè l ap fache avè m toujou. Lè l vini la di m sa l di, kiyès ki nan pòt lan la? M pa t gen randevou a moun non. Banm ret gade pou mwen ankò. Kiyès? Sarah. Antre non. Hola. Kòman w ye? M byen e ou menm? Jan m te santi m sèl la. Santi w sèl? Yes. Kòman chéri? An, Bea soti wi. Kote l ale? L ale kote Style. Ki Style? Ou pa konn Style? Ay fi. A Style ou konnen an? Manti. Sa l gen? Sa l pral fè kote? Pou l al pale avè l pou l mande l eskiz pou sa k te pase la yo pitit. Fò l te pale avè w deja? Li te di m fò Babo mande l eskiz tou. E nonplis tou fò Babo ta mande l eskiz tou. M pale w pou tifi sa w pa vle tande. Sa t fè sa? Pase l ap pran l. Kisa l ap pran? Ou pa wè l renmen l? Li renmen m pa wè sa non. Ah bon. Lè w wè w ap wè. Kisa w bezwen m kwè la? W ap di m li renmen l. Mwen m pa wè l fè anyen non. Depi jan l t ap ranje kò l la. Epi w pa konnen tout fi e konsa yo ye? E vre. Tout fi e konsa yo ye. E mwen m pa t konsa. M pa fi tou? Sa ka rive? Yes. Sa ka rive. Aprè sa, sa w regle menm? M la, m poze m wi. Kijan mennaj ou ye? Bon la m konnen depi m rele misye, misye pa ka blo m, m asire la m ap jwenn nèg yo. Bon la mwen m al fè yon ti poze m la. M fatige depi maten m nan lari, bon m al fè yon repoze m la. Kote m di l la pa ka fini. M pa jwenn li non, m pa konn si a pye li ye oubyen si se nan machin. M kòmanse enpasyan, m pa ka tann. Bonswa. M anfòm wi, e ou menm? Eskize m wi pou reta a, mwen te pa fè. Oh, m panse w pa t ap vini. E kòman w fè a pye? Kot machin ou? Non, m te ki mete nan machin nan pou e pakou a reta a m pa t. Ok, ou anfòm? Apre ou fin padone m, m ap anfòm. Oh, m te deja padone w. M pa vin, m pa di w vin la pou afè padon ankò non. Non, men m rele w se ke pou m mande w padon. Non. M te jis pase pa sa, men se ke m t anvi wè w. Kòman sa ye? M anfòm. M nik wè w m anfòm. M pa konnen, m pa konnen sa m dwe di, donk, premyèman, jès ki te fèt lakay la, m pa kontan. Sensèman, Se pa t ou menm, ok, se pa t ou menm, laisse tomber, se pa t ou menm. Se demwazèl lan ki te fè dram nan. M te gentan lèse sa pase. Men, m te vin ap pale ansanm avèk madanm ou epi li di m l ap ban m nimewo w. M fon dezòd wi paske m pa. E sa m panse paske e li k di m l ap ban mwen, m pa t mande l li non. Anben, m te rete trè fache ansanm avè l, donk m pa t apresye lè ke lè l kòmsi l pa di l bay moun nimewo m, epi m bay twòp. M pa E li k ban mwen l, li gon fi li, m pa t mande l li, li gon fi li. M trè apresye kanmenm. M pa twò kenbe l. Li byen wi, li sot fè jalouzi paske m ba w tan pase l, bagay sa yo, ou konnen. Oh, fò w ba l tan ou menm. An pasan, ou trè fre, ou bogòs anpil. Madanm ou pa janm di w sa? Li di m sa wi. Ou menm tou ou trè bèl. Mèsi. Talè, talè ou sot di yon bagay ou di e madanm mwen ki ba w nimewo a. Ou kwè sa? Wi, poukisa m ta oblije ap bay manti sou zanmi m? Se li k ofri m li wi, m pa menm mande nimewo a menm li k ofri m. M pa kwè sa non paske li konnen byen m pa apresye sa. Ebyen m mèt al mande l. Mande l si se pa li ki te di m ban m ba w nimewo mari w pou m te ka pale ansanm avè w. M wè m trè atire pa abiman lan paske wouj se koulè prefere m. Epi chè nou bèl. Wap fè m timid. E apre sa, sa w regle menm? Anyen! Ou konnen fò m ede w tou. Menm ke sa, e mennaj ou ye? Sa. Li mennaj mwen se vre. M ba l tan wi. M ba l mwatye mwatye. M renmen sa. Mwen pa sipoze kite babou ale non. Ki bò? Ah, mwen bliye bagay sa, si m ta pale w bagay la pou konsa vre. Non, pa t sipoze kite l ale, m pa renmen sa. Poukisa w ret sou sijè sa? Pase m pa renmen l. Babou se mari w li ye. Wi e mari m li ye, gon bagay ki pase la, fò l ka al mande eskiz, ou konnen m te zanmi avèk Style anvan. Wi, ou pa dwe konsa. Se konsa? Ou te zanmi avè l anvan? Wi, men ou pa. Ale wi cheri. Pou sa w ale a? Non. Poutèt sa m di w lè w ale? Oh oh hey! E anfèt, madanm mwen pa t twò pale m de ou non paske ou konnen li te toujou di m gen yon sèl zanmi, donk li vin tounen ansanm avè l lakay la. Epi toudenkou li di m ou p ap vini epi tou. Kòman pou ye la? Ok, koute la, li pa t ap janm pale w de mwen. Paske, jan li te konn ap reyaji yon sèten tan, m te vin. Pa di m ou pa konn pase madanm ou. Tale, tale. Men, ti dosye sa yo se bagay, se de bagay ki sansib anpil. Non. Ok, bon m di w. Èske ou konn pase madanm ou? Èske ou konn sa l te konn ap regle ou avan l te vin avè w? Anfèt, m pa konnen, li eksplike m yon pòsyon de istwa l, donk m pa konnen èske se verite oubyen. Ebyen li p ap janm ka ba w tout verite. Ou konprann sa m di w la? Yon lòt bagay apa de tout sa l di m nan. Ok, èske w ka fè madanm ou konfyans? Wi, si ke nou marye, nou ansanm. Ou renmen l anpil? Wi. Poko mele. Bon, mwen ji kò m pi byen paske mwen menm m pa konprann medam sa yo menm non. Avan e Esther, kounya e Sarah. Bon, sa k pase yo menm? Poutèt sa m di manzè a l gentan fache. Kounya pou m ap pede al di moun eskiz, eskiz, eskiz. Tèt chaje. Kòm li prèske lè pou Bea vini, bon. Ebyen, fè l eksplike w nan pase l, mande l si pa gen bagay l ap kache w. Men pa di si se mwen ki voye l, voye w vin mande l sa non. Bagay l ap kache m. M pa vle ou di m yon bagay, ou konnen se fi parèy ou li ye, donk m pa vle w di m yon bagay. Non, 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 m pa t ap janm, oh. Ok, ann pase trè sou sa, ok? Ok, men sa w di m nan fòk mwen mande paske m pa kwè m pral eseye viv avèk yon fi nan kay epi pou m pa ka konn tout sa l te konn regle. Bon, e pa, byen ke e pa sa l te konn regle yo ki enteresan non, si jiskaprezan l ladan yo, di mwen se pa ladan l, m pa. Bon, m pa ka di w si l ladan l a si l pa ladan l, men sèlman m konn madanm ou pa gen yon bon pase. Èske ou sensè nan tout sa w ap di? Oh, se pa bon. Poukisa m te ka rete byen serye m ap pale ansanm avè w pandan m ap ba w manti? Ou kwè se sa? M p ap ba w manti. M pa konnen si n ap rankontre ankò, ou di mwen si w ap, m pa, kòm kounye a ou gen nimewo m, anfèt m konnen se ou menm, m panse kounye a nou ka pale plis. Men, ou mèt kwè ke m pral lakay la pou m, paske si ke li pa ka ban m yon bon vèsyon de tout sa w ap di yo la, e m p ap gen pwoblèm ansanm avè l. Ebyen, ok. M te kontan wè w. Mwen tou. M pa kontan. Ok. M leve pou m al retire manje a pou Bea. Lè l vin la pou m ba l zen sa. Kounye a m kòmanse, m kòmanse, misye pa twò difisil non. Jan m te panse a. Gad sa m di l, li gentan di l pral pale ansanm avè m. Sèlman kòmanse evolye, gazolin nan mitan tèt kraze. M kòmanse e m ap fini. Ey, kote w la? Jamie wi! Li konn sa l fè. Jamie! Wi! Oh! Depi ki lè w te konn non m? Ou pa di m rele m? Non. Sa w gen la? M pa nan bagay, w ap di m depi kilè. Vin chita. Vin chita. Bon, m fè ti chita. Non, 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 vin chita. Mesye, apa bòs mwen pa banm bri la menn. Dat m poste m la menn. Bòs la te di l ap banm bri, m wè misye poko rive sou mwen menn. Sa k gen menn? M poze m la, m ap tann misye toujou menn. Hey, Steve! Oh, apa w pase la menm, nou pa ka wè menm. M ta pral gade si m wè w, frè. Sa k gen la menm? Poze. Epi m byen bezwen w la, menm. E vre menm, ou konnen la m poste menm, w ap pase ou menm wè w pa wè menm, sa k regle menm? Monchè, tèt mwen byen dwat la, lakay ou m ta prale. E vre menm. E vre menm. Bon, m di nou, yon bagay m bezwen jere la wi menm. An palan de tifi a, ou pa avè l ankò? Oh, m toujou avè l wi menm. Monchè, yon moun ki ban m sou yon misyon la menm. Men m bezwen mennaj ou a menm pou jere kèk bagay pou mwen menm. Pou jere ki bagay? Wi men, èske w pa ka fè m jwenn li? On deal. Ah, mwen gentan pale avè w sou sa menm. Oh, madanm mwen ye, m tou siyen on deal, di m. Mwen gentan pale avè w sou sa aprè. Ah, bon, ok, m ap pral ede l pou fè. Epi e deal, m la frè. Mwen ale non. M ap rele fanm nan pou monchè. Se patnè m ou ye, m pa ka blowe l depi on deal frè. Fò m jere sa menm. Sa w gen la? Ou konn kote m t ale? Wi, m konn kote w t ale. M te di w kote w t ale. M wè w fache. Konbyen tan nou gen ansanm? Kòman konbyen tan nou gen ansanm? Yon kesyon. Konbyen tan nou gen ansanm? M pa konnen si w pa konnen m pa konnen. Jiska prezan sa moun yo di m nan ye vre. Kisa yo di w? Èske w ka raple m, avan nou t ap renmen, èske w ka raple m de pase w t ap, de vi w t ap mennen lè ke nou potko rankontre? Oh, oh, oh. Kòman pou m raple w de vi m t ap mennen an? Tande, tande. Ou wè m sòti trè kalm, m antre trè fache. Ey yo, Lady, e ou m t ap rele la a wi. Oh, sa k gen la menm? Ah, ou konnen, mwen ap pase la ou pa wè m menm. Ah, m pa t panse w te kanpe la, non. Ah, ou konnen m poze la wi. Sa vle di, si w wè m vini m poze w yon kesyon konsa, se yon bagay m tande de ou. M ap tande w kounye a. Poko sa w poze m yon kesyon non. Ah ok, m pral, tande, m pral fòmile kesyon an. Jamie, èske w ka raple m ki vi w t ap mennen avan w te ansanm avè m? Ou serye? Non pa di m si e blag w ap bay. E? Paske m wè w plis tonbe sou blag. Ah ok. Paske ou wè m ap ri, ou wè gen souri sou lèv mwen, sa vle di pou m ta sòti m antre konsa. Epi ou panse m ap bay blag. Pou dat m avè w kounye a w ap mande m. Oho, anvan w te marye avè m, ou pa t chache konnen m anvan? Ou te ban m yon pati. Se sa kòmsi kounye a m ka aprann. Ou te ban m yon pati de jan w te ye. Yo, Lady, misye gen yon misyon pou ou wi man. E vre epi sa k chè la menm, pale non. Yo, èske w panse l ka fè sa m ap ba l fè a menm? Yo, ou wè depi w tcheke man, tout bagay sou kontwòl frè. Ka jere nòmalman. Refere w mwen, bagay konsa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. Men, yo, yo, m pa ka rete non men, ou konnen bòs mwen ap rele m men fò m al jwenn misye men. Ah, men a jere tèt ou non men. Jere, epi jere misye mwen. E pa yon cho non. Li pa kont, li pa kont non frè. Lage fi yo. Ale tande. Ebyen ok. Jere m a ou tande le. Pa yon cho non. Ya. E bon m di w non, se yon moun ki mete m chèche yon moun pou li. Sa vle di li gon misyon pou l jere la, sa vle di li di m li bezwen yon fi. Sa vle di m ap nik rele moun nan la pou l vin kote w la epi pou l la misye ba la. Pa yon cho non, depi bòs la cho n ap fè l wi. Men kounye a, m tande yon lòt vèsyon. E yo menm fè m konnen ou toujou nan nivo sa. Se poutèt sa m poze w kesyon, èske se vre? Ki nivo menm wi? Epi esplike m, ou vin di m yon bagay w ap esplike m. Ou vle m esplike w? Wi, m bezwen konprann sa w ap di m nan. M gen pou m esplike w wi, lè m vin konfime de sa moun yo di m nan. Monchè m pa twò konnen misyon an byen non, m ap rele moun nan pou l ka planifye bagay yo pi byen. Ebyen ok, m ap tann. Yo, sa k gen la? Poze wi yo menm. E m tèt frèt la, e m ansanm avè moun nan la, ou fòt arive sou mwen wi. Sa? M ansanm avè moun nan, fòt arive sou mwen kounya wi. Ebyen ok, pa yon cho non, m ap vini. Enben ok, tèt frèt m ap tann ou. Dakò. M sot rele l la, l di m nan blòk la la, l ap vin sou nou kounya. Ebyen ok, n ap tann li. Oh oh, pandan m ap pale avè w la men l rive. Sa k genyen? Men moun nan m te di w la. Wi. Mwen figi w banm vizaj yon moun ki trèt. Pa tèlman non, men Ou konnen. Gen. Pa tèlman, sa vle di ou trèt kanmenm. Pa trèt m trèt non. Gen bon jan w jere bagay yo. Ou fè l byen, m fè l byen. Ou fè l mal, m fè l mal. Ou travay avè l deja? Monchè, moun ki refere m li an, se bon bagay l ap ban m, li p ap ban m fake. Ou mèt tèt frèt. Ou pale avè l de misyon li? Non, m te vle ou la pou te planifye ba li byen. Epi, m sonje w te di m e Style ki mande w nimewo a. A wi, poukisa? Epi l di m e ou k bay nimewo a. Kòman l di m ou menm nan? Li di m l ap pale avè w, ou wè l ap kriye epi ou jis di l men nimewo a rele. Poko, ou serye oubyen? Manti w ap bay? Mwen nan bagay si m serye sa, mwen m ap di m ap di jan m vle di avè w. Li di m se ou menm ki mande l, ki di l men nimewo a. Depi kilè m te konn ba w manti konsa? Anben, se sa wi, li, sa pou, sa pwouve m tout an, tout sa moun yo sot di m yo la, se verite wi. Ebyen, kòm yo verite pou ou, ret avè yo. Vwala. M pa t konn repons sa non. Pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa t konn sa yo tou non mwen menm. Non men pa gen pwoblèm. Sèl bagay. Pou dat m ansanm avè w pou nou ap. Sèl bagay m konnen, pa gen sa k ap pase, menm si l te pase digdantan, pou moun pa konnen jiska prezan. Ebyen mwen menm m ta renmen sa tou wi. Kòm m wè w konn sa. Ok, m swete sa pou ou. M swete sa pou ou. Kòm m wè e sou blag ou ye, m te prepare manje a. Non, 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 m p ap manje. Ret al manje w, ret al manje w. Ret al manje w! Kòman w ka jere misyon sa m pral ba w jere a? Ou eksplike l misyon an deja? Non, m t ap tann ou vini avan pou klarifye ba yo pi byen. Sa k ap pase konsa? Jodi a menm pa jou menm. Sara fache avè m. Kounye a, men Bela fèk sot pati l antre. M tande yo di yon bagay de mwen. Ou wè ou menm, misyon sa m pral ba w fè a, fò w ka fè may ou travay pou byen fè l. E se si w wè mwen, misyon pa m, se trayi la, mouri la. Kounye a Sara fache avè m, Bea fèk soti la, li vin la, li vin a yon bagay, m tande yo di yon bagay sou mwen, sesi sela, yon pakèt bann teyat. M pa konprann bagay sa yo menm non. Jodi a pa jou menm non. Kòman pou Style fè di konsa e mwen ba l nimewo a? Bon e li menm ki mande m nimewo a? Si w konnen, lè m ta fin fè tout bagay yo, ou ta al pale, ou mete m nan cho. Men sa w fè a, sa vle di? Sa vle di m ap voye w al bay blag a lisifè. Ou pa ta renmen fè konesans ansanm avèk jennonm sa a? Ebyen, trayi Style. Brèf, kijan m eksplike w byen? M gentan pale ansanm avèk misye. M gen yon demwazèl, swadizan, m konnen zanmi, mwen m pa konn gen zanmi. Jwè la, m pa, depi m fèt m pa janm bezwen zanmi. E li menm li bezwen m pou zanmi. Demwazèl la posede, mwen sa yo posede yo se mwen ki gen yo. E sesi, fòk sa m pral ba w fè a pou fè yo ak yon entansyon pou m soti pwòp. Ou konprann sa m di w la? Pou tout sa m pral di w fè yo, pou fè yo, epi ni mwen, ni ou, ni Steve, pou n ka soti pwòp. Men, m ap lokalize Steve lè m ansanm avèk misye. Men sa w ap gen pou fè, w ap gen pou fè foto yo. Foto yo de a, kote y ap pale, fò w pran m nan foto a tou, paske si w pa pran m, li gen yon lòt zanmi ki je l pi kale, zanmi an pral di mari a, se, gen dwa se mwen menm. Men ou menm w ap make sure ke ou pran m nan foto yo. Fò w byen fè foto epitou m ap ba w nimewo nèg la pou w ka voye foto w bay misye. Ebyen pa gen pwoblèm, men kòman n ap jere sa? M pa gen pwoblèm lajan ansanm avè w non. Pa lajan. Ebyen, kòm nou dizon. Ebyen ok, lè m prè, m ap fè nou konnen. Nou mèt ale wi. M gon bagay m ap jere la, m ap fon poze nan, m pran ti plas nou. Bagay sa m pa ka konprann li non. Fò m rele Stayèl pou m mande l de ki manyè, de ki mannigans mwen te ba l nimewo a. Mwen m al pale avèk Bea paske m santi l vrèman fache ak Arit la. Cho non m lage wi. Ou pa ban m non an non? Non se Stayèl. E pa cho n lage non sou. Oh talè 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 talè. M pral di w yon pawòl la. Ou wè moun gen lajan? M pa nan, m pa nan anyen avè moun non. On menas? On menas? Ebyen ok. Kounye a la, sa w konprann la, m pral ba yo lajan. M ap fout yo presyon jouk yo fè misyon an ban mwen. Apre sa, m vire do m kite yo. Mwen menm Staël, twòp pou tè, rès pou lanfè.